konsèy sa pou nou. Menm ke lavi a di, pa dekouraje. Ou pa ka jwenn travay pou travay, pa janm dezespere. Paske lavi a se sa l ye. Difikilte nou vin jwenn yo la e nou prale kite yo. Pa touye tèt ou pou anyen. Ou pa janm konnen ki sipriz lavi rezève pou ou. Menm ke w ap pase mizè, ou poko janm ka atenn avèk objektif ke w genyen. Toujou ret konfyan, still rete moun ke w ye a. Still rete moun ke w ye a. Paske jou delivrans la ou pa janm konnen. Anpil defwa gen de bagay ou konn ap fè jis pou di yon jou men kòman vi w kapab chanje, ou toujou ap jwenn dekourajman sou ou, kritik, moun ap griyen dan sou ou. Just kanpe tough. Just kanpe tough paske fòk ou gon rèv man. You know, fòk ou gon rèv. Paske moun k ap kritike w la, k ap pale w mal la, moun sa yo toujou la, se pon yo ye, yo toujou la. Men se ou pou pa mize sou yo. Se ou pou pa rete sou yo. Toujou met nan tèt ou ke ou gon pwen de depa. Se pwen darive a w ap chèche. Pa janm dekouraje nan lavi. Paske lavi a di. Lavi a fòkè. Lavi a biza men. Yo, m pa konn si sèl mwen ki wè vi a biza nan nivo sa. Men, vi a biza anpil. Li biza anpil. So mwen menm tout sa m konseye tout moun k ap gen chans gade videyo sa. Gen anpil moun k ap viv jodi a k ap byen pase, lavi a pa t janm fasil pou yo. Non, lavi a pa t janm fasil pou yo. Kidonk, pa tiye tèt ou pou moman difisil yo. E pa janm bliye liy dwat ke w ap swiv lan pou fè yon bagay ki ò sosyete. Pou fè yon bagay ki ò sosyete. Min, se de bagay pou toujou evite nan vi w. Pa janm fè bagay pou lanati kont ou. E pa janm fè bagay pou tout yon popilasyon kanpe kont ou. Lè lanati kanpe kont ou, se yon bagay ekstrèmeman òdinè. Se kòmsi w se yon moun la pou fini. Men lè se tout yon popilasyon, lè se tout moun ki kanpe kont ou, se yon lòt bagay ki trè di ankò. Se kòmsi w ap viv, men se kòmsi w egziste, dizon mye, men pa en vi. Wi, egzistans lan la, men pa en vi. Anpil defwa ou rete ou santi w ou santi w ta anvi tiye tèt ou. Ou konprann? Paske ou pa gen moun pou pale, ou pa gen moun pou jwe, kòmsi pa gen dyalòg. Ou konprann? Pa gen dyalòg. Il sifi ke ou toujou rete moun ou ye a. Pa kite moman difisil yo fè w fè tenten. Mwen pran egzanp la depi sou mwen, defwa gen de vi ke mwen rankontre sou wout mwen. Si m te konn fè yon bagay ki te dwòl, aprè lè m vin pran ekstansyon, aah, m t ap fistre e m t ap mache tèt bese devan moun. Men, mèsi Bondye an premye, epi tou mèsi fanmi mwen tou. Ki te fè m yon moun de byen. M pa di m de byen tankou tout moun ki de byen non. Men mwen menm pèsonèlman m ka di sa. M se yon nèg ki gen kouraj pou m mete, m gen kouraj pou m sipòte. E m gen brain man. You know, m gen brain baz. Anpil fòs pou m sipòte. Afwonte lavi a kòm il fo. Ou konprann? Malgre m pa fimen, men m afwonte vi a kòm il fo. Kidonk, ou menm k ap swiv mwen, k ap travèse yon enpas ki trè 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 difisil, pa dekouraje. Si se priye w ap priye, priye pi fò. Ou konprann? Si se priye w ap priye, priye pi fò. Oubyen tou, si gen ti bagay pèsonèl, by the way, m pa konnen. A di fò w kote w kwè. Alò, mes amours, vi a e konsa li ye, men. E konsa li ye. E konsa li ye. E fò w toujou met nan tèt ou, e fò w gen objektif, men. Fò w gen objektif. Ou konprann? Trè brèf, m te fè ti bout videyo sa. Kote ke m ap vibe, tout moun ka wè l. M an solo. Ou konprann, m an solo la, m an solo la aktyèlman la. Te lage l sou chanèl la, e m panse gen anpil bèl ti pawòl enteresan ladan l, nou ka swiv, nou ka tande l, e n ka mete yo an aplikasyon. Paske sitou nou menm Ayisyen, sitou nou menm Ayisyen, nou malad, ou konprann, nou malad. Mwen lè m ap di sa, se pa kritike m ap kritike moun non, mwen menm tou m malad. Anpil defwa gen de bagay k ap pase m nan vi m, si m te jwenn yon moun kòmsi ki te ka ramne m a la rezon, ki te ka ramne m a la rezon, pale ansanm avè m kòmsi pou ede m estabilize moral mwen, m t ap santi m alèz. Sa vle di, anpil defwa w ap viv, ou pa bezwen gen milyon non pou santi w alèz. Bon, m pa konn si tout moun tankou m. Fason m panse l. M pa bezwen gen milyon non pou m santi m alèz. Il suffit que tout ti bagay preliminè yo m jwenn yo alèz. M relax mwen. Ou konprann? Se yon bagay konsa l ye. Sa vle di, pa ezite swiv mwen. E prezans nou enpòtan sou chanèl YouTube mwen an. Lè nou gen tan, pran ti tan gade. Ban m love la yon fason pou m pa dekouraje. Paske anpil defwa, m konn fin fè yon videyo, m lage li. Lè m santi m strese, epi se yo menm yo menm ankò m regade. Ou konprann, m resezi m davantaj. Epi di vi a e konsa li ye. Ou menm ki pral gade bout videyo sa, si w poko abone chanèl la, pa ezite fè li, peze ti klòch de notifikasyon an, se yon fason chak bout videyo ke m lage pou nou kapab jwenn li. Epi fò m di nou byen tou, pwojè yo la, pwojè yo la. Gen ti fila retòd, y ap fè gen anpil bagay m poko ka vin ansanm avè sou chanèl la, gen ti fila retòd, sa vle di n ap jere bagay yo, m on ti jan ale lan ak pwojè yo, m on ti jan ale lan, ou konprann, sitou jan bagay yo, jan konjonkti la ap devire, m trè lan, trè lan, men m ap swiv kanmenm. Kòm vrèman m s on debitan ki pa twò gen anpil tan nan game nan. Nèg ap panse, nèg ap panse. E imedyatman m ka ateri jan m vle ateri a epi m ap ateri. Ou konprann? Nèg ap panse. E m ap panse avèk de bagay pozitif. Ou konprann? De bagay pozitif, bagay ki trè enteresan. Dayè, jan n ka wè l la, tèt la gwo. Lè n ap panse, nou panse byen. Men nou trè imajinè tou. Ou konprann? E mèsi a ou menm ki pral gade bout videyo sa. Si gen kòmantè, si yon bagay ki pa enterese w, oubyen yon bagay ou ta renmen pale ansanm kèlkonk m pa konnen, ou ka lage yon kòmantè, bay opinyon pa w. M toujou swiv tout kòmantè ki fèt. Ki fèt yo. Si sa pou m reponn, m reponn. Sa tou si se jèm m ka jèm kòmantè moun nan se yon fason pou m demontre l ke m apresye jès la, m fè l. Ou konprann, m fè l. Enben ok, so, m te byen kontan. M fè l. E m envite nou vin swiv li tou an gran jan. Se te zanmi nou, Dimazo HL. Pow!